Zanmi telespektatè, se yon plezi pou nou nan BTI, pou nou fè yon ti pale ansanm avèk Duvalier, e nou konnen depi aprè lanmò Yolande Vital, kisa Duvalier, Ougan Duvalier reprezante pou nou nan sektè vodouyizan. E jodi a, se yon dat ki vrèman enpòtan pou nou. Se 4 avril 2023. E se yon chwa ankò ki vrèman espesyal lè nou la kou BTI, kote nou ap resevwa plizyè rara, epi n ap resevwa tou plizyè moun ki fè pati de sektè vodouyizan ki vin patisipe ansanm avèk nou nan yon bèl aktivite. Kote se rityèl pa nou, se kilti pa nou. Duvalier nou la, jodi a nou nan BTI, prezans ou di kisa pou tout moun ki ap swiv nou la yo? Ebyen prezans mwen la jodi a, ke m kapab di sa byen, paske depi aprè lanmò manbo Yolande ki ale Anada, epi mwen menm mwen pran lè relèv avèk tout bann rara yo, e antan de yon gwo tòde responsab kanpè Manich, epi tout rara yo, mwen se prezidan rara, m se papa rara, m se fondatè rara. E sa k fè ke mwen kilti a te tonbe anpil e nou vin avèk e nou vin jwenn ansanm avèk inivèsite Kiskeya ki vle rasanble rara pa te jete kilti a, ke kounye a la ki vin ranmase kilti a, ki fè kilti a vin an vi kounye a. Paske lè w di w rara, rara se tèt ansanm, nou tout ansanm ki pou mete ansanm, ki pou leve kilti a, byen ke rara se kilti pa nou, se kilti nou li ye, e li lan san nou, e li anndan nou, e li eveye nou tou. E li fè nou chonje ansyen zansèt yo tou, men se di ke yo te meprize l. Men pa rapò de inivèsite Kiskeya ki vin fè yon bèl bagay sa jodi a, nou anndan BCI la jodi a, jodi a rara pa ta ka antre la. Rara pa ta ka antre la jodi a. Men akoz de inivèsite Kiskeya ki ranmase rara yo, ki fè nou chonje ansyen zansèt yo, ki fè nou chonje e kòm a tout bagay te fin pèdi nèt, fin tonbe, rara pa t gen valè, madiga pa gen valè. Se gwo djaz yo yo mete sou bagay e rara ta ka pati tou kòm lòt djaz yo pa pati a tou, men pa t ankadre l. Dakò, jodi a nou vin fè valè sa, nou pale de kilti nou, nou pale de rara, se pa sèlman rara men peryòd sa, epòk sa eksplike kisa pou nou menm ki nan sektè vodouyizan an, ki fè pati de rara, mizik yo ap jwe, banbòch la, plezi yo, kisa li eksplike pou nou menm jan lè moun yo fè lanorèl, yo fè fèt dè mè, yo fè fèt dè pè, tou sa. Jodi a nou wè peryòd sa e peryòd pou rara yo banbile nan lari. Yo konn fè plizyè jou nan lari, plizyè jou pou nou pa pale de prèske yon mwa ap pran plezi yo nan lari. E sa eksplike kisa pou nou menm ki nan sektè sa? Ebyen, sa se yon pati, kòm nou nan pati sen an, se yon kilti ki pou eveye nou, ki eveye nou, ki retire tristès. Konprann? An peyi sa la, nou pa ta ka pran plezi. Men, vi ke se rityèl nou, e nou abitye fè l, e nou p ap janm pa fè l, e n ap toujou kapab fè l. Paske se kilti nou li ye, se anndan nou li ye, epi se avèk li nou jwenn anbyans nou. Anbyans nou, avèk anbyans sa tou, nou eseye toujou kalkil. Dakò, men nou menm ki nan sektè sa, kòman nou defini peryòd sa? Paske gen anpil moun k ap gade nou la, gen timoun, gen de moun ki petèt k ap gade l jodi a ki pa konprann li. Gen de moun ki gen anpil pwoblèm paske yo wè la, yo nan BTI, yon inivèsite kote ou wè menm etidyan yon ti jan ap gade, yo pa konprann, men pou tout moun ki ap swiv nou la yo, eksplike nou kòman nou defini peryòd sa, nou menm ki nan sektè vodouyizan. Enben, peryòd la, se di ke, ou konnen byen se te kilti a, se te vodou a ki te ba peyi a libète. Konprann? Men, alafen, yo te retire l. Yo te pase vodou a anba pye, yo pa t ba l valè. Men, yo pa t ba l enpòtans. Men, aksyon ak sa k ap pase kounye a yo, fò yo wè ke vodou a gen plas li ladan l. Ebyen, sa fè ke n ap ranmase avèk banbou yo, banbou yo ki gen yon son ki anndan l, ki gen ekate anndan tout moun, kèl pwotestan, kèl katolik, kèl vodouyizan, ebyen, nou tout ap fè yon sèl. Konprann? E pa sèl vodouyizan k ap fete sen an, e pa sèl pwotestan k ap fete sen an, e pa sèl katolik k ap fete sen an, se nou tout ansanm. Wè, rele rara, rara kòm te di anndan, rara vle di rasanbleman nou, tèt ansanm. Men jodi a nou Okay, m konnen se pa premyè edisyon li ye. Nou abitye fè aktivite sa yo nan lòt depatman yo. Inivèsite Kiskeya akonpanye nou pou nou vin jodi a nan BTI. Chwa de BTI la vle di kisa? Ah, sa di anpil bagay. Anpil bagay. Ou satisfè de. Ah, m anpil bagay paske kounye a la m vin wè ke kòm gon ti chante ki di konsa, e langinen o, peyi a chanje, kilè nou va wè l? Wi, langinen, peyi a ap chanje, kilè nou va wè l? Men, sa demontre m ke peyi a gen pou l chanje, paske jodi a, notre mwa ane pase anwo, 2022, nou te anndan Maznòd ak rara yo, ansanm avèk Inivèsite Kiskeya. Men jodi a, 2023, nou anndan. Konbyen rara nou gen la? Konbyen rara nou gen la? Nou ak 2 rara la. Nou ak 2 rara la, men se di ke nou konnen ap gen 5, ap gen 6, tou sa, ap gen demen, ap gen aprè demen. E nou gen yon lòt espozisyon rara nou gen pou nou fè Fon Vè. Kòm ane pase nou te fè l avèk 15 rara, men ane sa nou gen 42 rara. Yo pral fè l epi gen bèf bagay yo pral bay lan sware sa. Ki mesaj ou gen pou moun ki ap swiv nou la yo sou Akepam, ki ap gade bèl imaj sa a, kote nou anndan inivèsite ki se BTI, Université Episcopale d'Haïti, e li aksepte kote rara a, gen moun ki sezi ki wè Université Episcopale aksepte rara. Ki mesaj ou gen pou moun yo ki ap swiv nou la a? M di yo pako jwe y ap jwe. Ki mesaj ou gen pou yo? Mesaj m pote pou yo, m ta renmen tout jèn yo, tout jèn inivèsitè yo, pou yo kenbe kilti a, pou yo kenbe kilti yo a, pou yo konnen ke se vodou ke l ye. Ke yo te pwotestan, ke yo te katolik, men yo te banbou a fè houm la, yo gen yon venn nan san yo ki brase kanmenm. Konprann? Menm si pwotestan ap vini tou, li gen yon venn nan san l ki brase. Èske m di w la? Paske ni pwotestan ni katolik la, depi w frape tanbou, banbou, gita, la, pistòl, li gen yon venn ki frape nan li menm, se di ke yo di w ke vodou a ete premyè relijyon ke l te ye, epi pou jèn yo tou konnen ke kilti yo a, vrèman kilti yo a, se vodou, epi pou yo ka akonpanye. Avan w ale, èske w ka di nou ki, nou konnen aprè manbo Yolande Vital te fin ale, ou jwe yon gwo patisyon oubyen yon wòl, nan ki plas ou ye kounye a la? Bon, mwen se prezidan KNVA e Konavo, anplis toujou mwen se yon gwè tòde. M se yon gwè tòde pou Kanperen Manich. Tout à fait. Mèsi bokou. Ake Pam remèsye w.